Bonjour tout kretyen, kretyèn, e tout ayisyen, kèlkeswa kote nou konekte. Mwen salye nou dans le puissant nom du Seigneur Jésus. Bondye sèl nan amou li ki kapab di yon mo donk pou nou e nan sa nou ye la jodi an, ni ayisyen ki anndan peyi Dayiti e ni ayisyen ki andeyò peyi Dayiti. E nou rive nan yon tan vrèman ke anpil nan sèvitè, sèvant Bondye yo, e kapab pote anpil ti neglijans. Men se yon moman donk pou nou tout, e ke ayisyen ki kwè, ke ayisyen ki pa kwè, nou ta dwe rantre nan konsekrasyon, e pou n al devan Bondye. Paske nan sa nou ye la jounen jodi an, se sèl Bondye ki kapab di yon mo, non sèlman pou nou, e k ap viv andeyò peyi Dayiti, e pou Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti. E donk, nou vin wè gen anpil, anpil neglijans k ap fèt non sèlman nan levanjil la, e gen anpil bagay nou fèmen zye nou sou sa. E sa ke nou fèmen zye nou sou yo, e se de bagay ki pral fè nou soufri pi devan. E se de jan de neglijans sa yo ki vin mete peyi Dayiti nan sa nou ye la, nan, ebyen, inyore ti bagay, sa se pa anyen, nou kite sa pase. Ebyen, sa vin mete nou nan katchouboumbe nou tonbe la jounen jodi a. Jounen jodi a, donk pa gen moun ke nou fè konfyans. Nou vin devni pa gen yon lidè. Ou konprann? Sa vle di ke nou vin gon sistèm an Ayiti la, oubyen ke Ayisyen k ap viv Ayiti, oubyen ke Ayisyen k ap viv andeyò peyi Dayiti, nou vin pa gen lidè. Nou gon sistèm k ap manje moun, k ap vale moun, k ap bwè moun, e l bwè tout kalite moun. E se sistèm nan. Konprann? Sistèm sa a, donk se plante yo plante l ban nou. E yo fè nou te kwè ladan li, e se li menm ki te bon. E jodi a, e nou vin, je nou vin ouvri, e nou vin wè ke se sistèm nan vrèman k ap detwi nou. Li detwi pitit nou, li detwi manman nou, li detwi papa nou, li detwi frè nou, li detwi bon zanmi nou, li detwi menm moun ke nou renmen e moun ke nou rayi. E se sistèm nan pou nou chanje. E se pa anyen pou nou met tèt nou ansanm pou nou fè, menm jan e zansèt nou yo te fè li, yo te plante yon sistèm ba yo, yo te vin rann yo kont se sistèm nan k pa bon, ebyen yo ini tèt yo ansanm, yo di ke yo se moun tou, men poukisa se pou yo sistèm sa ye? Ebyen yo kanpe, yo brize chenn sistèm esklavaj la, ebyen ki vin ban nou bout tè sa a, ke nou pa konn enpòtans li. Paske jan ke n ap viv jounen jodi an, e menm levanjil n ap preche, levanjil la vin kanpe andeyò de moun nou ye a. E sa levanjil ke n ap preche an, li ta dwe montre nou e ki moun nou ye dabò, e pou n te kapab konprann. kote n soti e ki kote n prale. Men jodi a nou pèdi. Nou pèdi. E si n pa kanpe e kote n ye la, pou n repran direksyon nou ankò, pou n chèche mwayen, pou n repran kat map la, kote pou n chèche kote n te soti a, e pou n aksepte pou n repati, rekòmanse. Menm si n ta rekòmanse kote zansèt yo te kite l la. Men piske nou konsyan de tèt nou, nou konsyantize, nou tout ansanm, nou dakò, menm jan zansèt yo tout ansanm te dakò, ebyen ki fè yo te fè lesklavaj, yo te vin jwenn ti kras libète sa a ke nou genyen jodi a. E fò n aksepte pou n brase lide nou ansanm. E pou n chita. Men si se yon ti gwoup ki dèyè pou di bon, se konsa pou sa ye. Mwen di l e m redi l ankò, nou p ap soti kote n ye la. Fò n aksepte rekòmanse. Paske se sistèm nan. Se sistèm nan. E se sistèm nan k ap bwè nou. E se sistèm nan k ap vale nou. Se sistèm nan k ap touye nou. Se sistèm nan k ap divize nou. Se sistèm nan k ap fè nou youn kanpe kont lòt. Se sistèm nan ki divize nou youn ak lòt. E se sistèm nan ki fè nou pa kapab antann nou. Sistèm nan mete nou youn dozado avèk lòt. Sistèm nan fè nou pa ka chita ansanm. Se sistèm nan ke yo etabli ban nou an, ebyen, mete nou nan yon faz kote ke nou vin wè ke nou vin egoyis menm a pwòp tèt nou. Nou vin egoyis menm a pwòp tèt nou. E se sa k vin ban nou sa nou ye la a jodi a. Lè nou te kwè, piske si fanmi m manje, ebyen nou pa bezwen nou di ki mele m avèk vwazen. E se menm levanjil sa a k ap preche jounen jodi a. Levanjil ke Jezi Kris te mete an, se pa levanjil sa k ap preche jodi a. Nou gon levanjil ki mele m jodi a. Zafè k gade m. Nou gon gwoup ki ranmase lajan an, epi gon gwoup menm k ap soufri. Se menm sistèm nan. Se sa k fè m di sistèm nan dwe rebrase. Paske gon gwoup, depi w parèt nan yon asanble jounen jodi a, Jezi Kris plante legliz sur la terre, se pou nou tout kapab te viv ansanm, frè avèk sè, pou nou youn konprann lòt, nou youn aksepte lòt, nou youn ede lòt, nou youn kenbe men lòt. Men jodi a nou gon levanjil ki mele m, zafè k gade m. Ou konprann? Depi vant mwen plen, depi lakay mwen gen manje, zafè k gade lòt la. Li tèlman se yon levanjil zafè k gade w, depi w parèt nan yon asanble kounye a, ou gentan wè ki moun ki pastè a. E baz levanjil la, se pa t sa l te ye. Nèg yo parèt, yo vin arete Jezi. Menm moun ki vini fè arestasyon yo, vin pran Jezi, yo pa ka idantifye kiyès nan yo ki Jezi a. Jida oblije pwente dwèt li pou l kapab montre ki moun ki Jezi a. Se te baz levanjil la, wi. Nou tout, yo tout te sanble pou yo te rasanble. Men jodi a, nou gen yon gwoup ki met tèt yo ansanm, epi yo divize lòt pati yo. Konprann? Yo divize lòt pati yo. Konprann? Tandiske legliz te dwe egzanp pou sa k ap fèt nan peyi Dayiti oubyen nan mond lan. Men legliz pou kont pa l, li tonbe nan abominasyon. Legliz pou kont pa l tonbe nan idolatri. Legliz pou kont pa l tonbe nan sa k pa sa. Pandansetan, tout moun ap reve pou y al viv nan syèl. Pandansetan nou sou tè a la, ou pa konnen frè w la ki bò kote w la, kòman l manje, kòman l bwè, kòman l dòmi. Donk n ap reve syèl. Kòman w ka fè reve syèl pandan ke tè la la pou nou viv antanke frè avèk sè? Ebyen nou pa kapab viv ansanm. Nou gon pwoblèm antre nou. Ki pwoblèm li ye? Nou pa genyen bon kè. Paske ou pa kab kretyen pou di m ou pa gen bon kè. Pou w deside sèvi Bondye, fò w genyen bon kè. E dezyèmman, ou pa kab kretyen pou ap viv san pasyans, san espwa. Konprann? Fò w viv avèk pasyans e fò w gen espwa. E twazyèm bagay lan, ou pa kab kretyen, oubyen ou son lidè, ou son, sa m te kab di yon gadò, ebyen pou ap viv san ke ou pa gen lanmou. Nan tou le twa bagay sa yo, se lanmou ki pi gwo. Konprann? E kòman w ka di m ke pou tout pastè m konnen gen gwo lajan nan men yo, k ap brase, gen nèg m konnen ki tèlman byen, men nèg yo san revelasyon vrèman pou legliz la. Paske yo konnen se building nan ke bout bwa yo ke Letènèl ap tounen vin chèche. Non, non. Se nou menm ki legliz la. Men ou vin jwenn jodi a nèg ap goumen pou yo bati building, men yo bliye mouton yo. Ekzekyèl chapit 34, yo bliye mouton yo. Èske se bout bwa yo? Èske se building yo? N ap goumen epi tan n ap kite ti malerèz a vèv yo, òfelen, òfelin yo, n ap kite yo. Nou gon pèp ki ozabwa, donk an Ayiti, ki lage. Legliz, legliz lage sa wi. Legliz bliye si Ayiti egziste. Pandansetan ou tande yon pakèt lidè ap rele anmwe, y ap preche pou syèl. Kòman si pwoblèm sa depase leta, ki wòl legliz? Yo pito, dènyèman m ap gade yon predikatè k ap preche de yon lòt sèvitè ki apèn kòmanse yon asanble. Men si l apèn kòmanse, si ou menm ou ka wè li anba yon tonèl, ou menm ou anba yon bilding, ou devan televizyon, ou pa kab pale l mal paske l sou YouTube. Deja, si ou ta wè ke sa ap mal mache pou li, se pou ta lonje lamen ba li, avan ke ou pran mikwo pou ta di l pa sipoze sou YouTube, e ou menm? Nan legliz kote ou ap preche, ou kanpe devan bèl mikwo ou avèk bèl vès ou sou ou, bèl kostim ou sou ou. Mande pastè sa a kòman l te kòmanse. Pou wè si l pap di w l te kòmanse pi ba ke li menm ki te kòmanse a. Chak bagay yo gon kote w kòmanse. Fò w gen pasyans. Se sa k fè se pa nenpòt ki moun ki ka preche levanjil. Gen de moun se pwen l vin voye, se kout wòch li vin voye, se lapide l vin lapide Jezi Kris toujou. Li p ap preche levanjil. E se sa k fè ke nan 1 Korentyen chapit 13, vèsè sa ta, chapit sa ta bon wi pou nèg yo chita ladan l. Nan Matye chapit 23, li ta bon wi pou nèg sa yo chita ladan li. Matye chapit 7, li ta bon pou mesye sa yo chita ladan l, pou yo manyen sispann pale avèk bouch yo, pou yo rantre dan la sanktifikasyon, lespri disèneman, lespri pirifikasyon, pou yo kapab konprann ki sa k levanjil la, ki wòl levanjil la, ki baz levanjil la, pou ki rezon Jezi Kris te etabli levanjil la. Men poutan jodi a, nèg yo depi yo gon bout papye nan men yo, yo panse ke yo wa. Yo panse ke se wa latè yo ye, yo gen tout kalite onksyon. Men sa nèg yo pa konprann, si nèg yo te konprann jan levanjil sa frajil, yo ta mete dèyè yon kote pou yo chita, pou yo mande Sentespri a ki se sèl pwofesè ke li, chèf legliz la te bay pou anseye nou. Se paske nou kite, nou kite bon jan lekòl, bon jan pwofesè ke chèf legliz lan te bay la, epi n al anseye tèt nou lòt kote. N al anseye tèt nou nan lekòl idolatri. N al anseye tèt nou nan lekòl abominasyon. Epi, depi w nan abominasyon, ou vin yon abominatè, ebyen, ou pa kab di m w ap preche levanjil. Bouch la pa kab bay de dlo alafwa, pa kab kay gen zam mòmon nan men w, ou gen zam satan nan men w, epi kounye a pou w ap di m w ap preche kont satan. Se pa vre ditou. Ou pa ka chase ni preche satan. Ou konprann? Fò nou rebrase kat la, nou retounen kote n te pèdi an, pou n konprann byen sèl pwofesè ke Jezi Kris te bay pou anseye la parole de Dieu, pou anseye nou levanjil la, li rele Sentespri. E c'est alors n ap konprann vrè levanjil la, ki se levanjil revelasyon an. Bondye beni chaken de nou, gras Bondye kouvri nou. Bon dimanch. Mwen ta swete tout sèvitè yo, sèvant de Dye yo, repanse, retounen sou desizyon yo, paske gen de bagay m wè k ap fèt la a, Sentespri pa dakò avèk li. Sentespri pa ladan l. Depi gen divizyon, gen pa m, Sentespri pa ladan l. Se kote nou ye. Lè pou Bondye Elohim te konstwi tout sa nou wè ke l di lòm domine. Li di faisons. Ou konprann? Li pliryalize l. Jodi a, on nonm pa ka kanpe l ap di mwen. Se mwen. Si Bondye ki Bondye, Elohim, li pliryalize l, li di faisons. Epi jodi a, on nèg kanpe, li di w mwen. E se la a nou pèdi. Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. E tout kretyen otantik yo, pastè yo, vrè pastè yo, nèg Bondye revele yo, rekonekte nou nan sant lan. Paske kote nou ye a, nou pèdi. Nou pèdi. E se sa k fè peyi a plonje. Pran egzanp sou Izrayèl. Konbyen fwa Izrayèl kouri devan lòt peyi? Yo pran pitit Izrayèl, yo pran yo, y ale an kaptivite ansanm avèk yo. Men yo aksepte rekòmanse ankò. Men nou menm nou pa aksepte pou n rekòmanse. E se pwoblèm sa a jounen jodi a. Gras Bondye kouvri nou. Bondye beni nou. La gloire de Dieu envahit chacun de nous. Bondye beni chak kretyen otantik, kèlkeswa kote nou ye atravè latè. Bon dimanch. Bondye beni nou. Babay.